Jwaye nou a, jwaye nou a, gran fanm mwen yo. M pa pale avè w. M ap pale a gran fanm. Lè m di gran fanm, m ap pale avèk fanm ki pa egri de fanm parèy yo. Lè m di gran fanm, m ap pale avèk fanm ki p ap koube do yo bay nenpòt moun fè nenpòt bagay. Lè m pale de gran fanm, m ap pale avèk fanm ki p ap eseye desann valè yo. Lè m pale de gran fanm, m ap pale yon fanm ki konnen diyite l, ki konn respè l malgre lavi ap ba l souflèt, men l rete kòm gran fanm. M p ap pale de fanm ki gen long, ki gen perik byen long, ki gen zong men longè. M p ap pale de fanm ki kwè sèlman sèlman se nan dèyè l. M ap pale de gran fanm. Fò m di w sa. Yon gran fanm se fanm ki konn ki moun li ye. Yon gran fanm se moun ki pa li pa eseye diminye fanm parèy li. Yon gran fanm se yon fanm ki konn valè tèt li. Yon gran fanm se yon manman ki konnen ki wòl li nan lavi pitit li. Yon gran fanm se yon moun ki konn wòl li nan sosyete a. Yon gran fanm se yon moun ki konn sa k rele moun. Yon gran fanm se pa yon fanm ki toujou kanpe sou blaze fanm parèy li. E m pral di w sa, yon gran fanm, se pa fanm k ap monte sou rezo a k ap denigre fanm parèy li. Yon gran fanm, se yon gran fanm lè l gade l wè entèl, yon fanm parèy li ap fè tèl bagay, li ankouraje l. Li pa vin monte pou l krache sou efò l. Lè m pale de gran fanm, atansyon, m pa pale avè w. Pa kouri leve de bra w pou panse avè w m pale. M ap pale avèk gran fanm. Anpil nan nou dèfwa n ap rele tèt nou gran fanm, nou pa gen yon ka nan gran fanm. Paske premyèman nou rayi fanm parèy nou k ap fè siksè. Dezyèmman, premye moun ki pou denigre, k tire wòch sou yon fanm ki fè yon bagay sou rezo a, se ou menm. Kòman w fè pale de gran fanm? Kòman w fè? Kòman w vle pale de gran fanm pandan ou se premye moun ki pre pou ou koube pou nenpòt tenten? Ou vann diyite w pou nenpòt grimas? E non, atansyon, lè m pale de gran fanm, li pa ou menm. M sorry si m di w sa. Kite m pale a gran fanm ki sou paj mwen yo. Kite m pale a gran fanm ki pral gad videyo. Kite m pale a gran fanm ki toujou la pou ankouraje sa k bon. Wi, ou se yon gran fanm. Paske w toujou la pou defann valè. Ou toujou la pou defann fanm parèy ou. Ou pa toujou pran yon malè k rive yon fanm pou kouri pran l pou tole, pou ka fè bòz, pou ka fè sansasyon, ou prè pou denigre l. Ou se yon gran fanm tou. Paske lè pitit yon fanm parèy ou fè yon betiz, ou menm tou konnen w gen pitit, ou pa monte pou vin denigre l, ou pa sal imaj li. Ya, ou menm tou se yon gran fanm. Paske w konn valè. Ou pa koube a nenpòt ti tenten. Wè kanta ou, tanpri, m pa konn sa w ye. Paske premye moun ki pou sal imaj moun se ou menm. Premye moun ki pou denigre fanm nan se ou menm. Premye moun ki pou blaze on moun nan se ou menm. Premye moun ki p ap fè efò a se ou menm. Premye moun nenpòt ti touse ou touse ou prè pou livre tout kò w la se ou menm. Atansyon. Kite gran fanm mwen yo nan kategori gran fanm, chache kategori ki fanm ke w ye. Joyeux Noël a nou tout ki pran kouraj nou a de men. Joyeux Noël a nou tout ki konn valè fanm nou ye a. Joyeux Noël a nou tout tou ki toujou la k ap ankouraje fanm parèy nou.